pou fason ke li fè l lan. M sonje yon kòmansman, Biden te parèt, epi lè Biden vini, so m pa yon nèg ki kwè nan, kòmsi like, nan nenpòt bagay moun ap di sou rezo. Mwen renmen lè bagay la ap fèt, epi pou mwen menm, e m wè moun kòmanse ale vrèman, lè sa m te vin kòmanse kwè nan Biden. Epi te gon pakèt moun ki t ap ofri m pou yo fill pou mwen. Epi mwen menm, m se yon nèg brother, m toujou pridan nan lavi. So, mwen pa vle fè, kite yon fi fill pou mwen, apre sa, demen si Dye ve pou m tonbe nan cho, nan pwoblèm lè m vini, pou m al dòmi anba pon, pou fi mete m deyò. Ou konprann sa m di w? Ou konn tanperaman fanm deja. So, sitou, m ap di l, paske tout moun di l tou, sitou fanm Amerika, ou konnen sistèm nan kijan l ye. A vle di, lè w te nan yon sistèm, ou kite sistèm nan pou vin nan yon lòt sistèm, se de bagay diferan. And then ou sipoze abitye avèk sistèm nan avan, epi, fòk ou adapte w, padon, fòk ou adapte w avèk sistèm nan avan, apre sa pou ou ka vin alèz avèk moun ki lan volan. Men, gen de moun, gen de fi w avè men, li pa konnen ke w te lan yon lòt sistèm, and then ou vin antre nan yon sistèm ke w.